W ap travay yon kote k pale anglè? Videyo sa se pou ou. Rete gade l jiska lafen paske w ap aprann anpil bagay ladan l. Hello everyone, my name is Reginald Max. In this video, we are going to learn some common phrases used in the workplace, and more importantly, we'll be focusing on the most formal ways to use them when interacting with coworkers, supervisors, etc. Nan videyo sa nou pral aprann kèlke fraz, kèlke ekspresyon ki trè komen nan milye travay la. Men n ap plis fokis sou fason ki plis fòmèl pou itilize yo lè w ap travay. Number one, pa egzanp yon moun vin nan biwo w epi w ap di moun nan, What do you need? Se vre ke fraz la bon, men li t ap plis poli pou di moun nan, How can I help you? Or How can I assist you? How can I help you? Or How can I assist you? Number two, pa egzanp ou nan travay epi yo di w fè yon bagay men w pa konprann li. W ap di I don't understand oubyen I don't get it. Se vre fraz la bon, men li t ap plis poli pou di. Could you please clarify this for me? Could you please clarify this for me? Number three, imajine w yo ba w fè yon travay epi w annik di, That's not my job. Pa egzanp, ou di sa, sa pa travay pa m. Li t ap pi bon pou di, This task falls outside my current responsibilities. This task falls outside my current responsibilities. Number four, yon kòlèg de travay ou gen dwa ap plede pale, l ap fè yon ti bri, w annik di l, Silence! Or you say, Shut up! No, don't say that. Just say, Please be quiet. Please be quiet. Or you can say, Would you please lower your voice? Would you please lower your voice? Ok, èske w ka fè yon ti bese vwa w? Number five. Menm jan gen yon bagay ki gen dwa pa fonksyone nan biwo a, w ap di moun nan, Can you fix this? Can you fix that? L ap pi bon pou di moun nan, Could you please address this issue? Could you please address this issue? Number six. Ou ka anvi al pipi. You just say, I have to pee. I have to pee. Of course, it's sayable. Donk ou ka di sa, men l ap pli poli pou di, I have to use the bathroom or I have to use the restroom. Ok? And number seven, si pa egzanp, ou ta bezwen yon kout men, ou ta bezwen yon kòlèg ede w, ou di kòlèg la, Can you give me a hand with this? Èske w ka ban m yon ti èd ak sa? Li t ap pli poli pou di moun nan, Could you please assist me with this task? Could you please assist me with this task? Ok? Li pi bon konsa. Menm jan tou, ou ka nan yon pozisyon de sipèvizè oubyen gen yon moun ki anba w, ou pot ba l fè yon travay, ou di l, I need this done as soon as possible. M bezwen pou sa fèt le plus vite que possible. Li t ap pi bon pou di moun nan, Could you please prioritize this task and complete it as soon as possible? Could you please prioritize this task and complete it as soon as possible? Se pi bon. Oubyen menm lè w ta gen yon kòlèg, ou ta bezwen rankontre l pli ta, swa pou yon reyinyon oubyen pou n diskite sou yon pwojè, w annik di l, Let's catch up later. Let's catch up later. Yes, it's good. But you'd better say, Let's schedule a meeting to discuss this further. Let's schedule a meeting to discuss this further. An nou pwograme yon reyinyon pou nou ka diskite sa plis. Si pa egzanp ou bezwen di ke w gen anpil travay, ou ta di I've got a lot of work, I've got a lot of work, ebyen li t ap pi bon pou di I have a high workload at the moment. I have a high workload at the moment. Ok? Epi e si yon kòlèg ta vin mande w enfòmasyon epi w di l, I'll get back to you. I'll get back to you. Ok, men l ap pi bon an tèm de travay pou di, I will follow up with you on this matter. I will follow up with you on this matter. M ap fè swivi yo avè w sou sa. Epi, pandan w t ap tape oubyen w t ap fè nenpòt lòt bagay, li gate, ou annik parèt ou di, I messed up. I messed up. Men l ap pli poli nan milye travay la pou di I made an error. I made an error. Thank you to all of you for watching this video. Please subscribe to my YouTube channel if you haven't done so yet, and activate the notification bell so that you can be notified of any of my videos, and then we can build a better community together. Thank you.